Nan moman n ap pale la a, bagay yo ekstrèmeman grav pou Jimmy Cherizier alyas Babekyou, lidè G9 la. Nèg yo pran bal Sonsonn, chèf baz krache dife a, pran plizyè bal nan lestomak. Yo fè aksidan sou moto, bagay la di anpil pou nèg yo. Pral jwenn detay, rete la. Tande sa Moïse Jean Charles te di. Ou pa ka sove diyite Moïse Jean Charles non. Moun nan Nò konnen mwen. Moïse Jean Charles janm nan dwòg moun, bann mechan. Nan masakre vizaj mwen. Men m ap di nou tou, 19 fevriye, Moïse Jean Charles nan kontinan afriken pi rèd, dizirit pi rèd. Gen moun ki panse Moïse Jean Charles pa pridan ditou si l ap pale ak Lèzetazini konsa. Nou pa la pou n jije, nou pa la pou n di kiyès ki gen rezon, kiyès ki antò. Men nou konnen se pa tout moun k ap fè kalite deklarasyon sa a. Laurent Lamothe frape fò. Misye montre tout moun ke l pa nenpòtreki e li detèmine a tou pri pou sa l vle a reyalize. Ka, m pral kite w menm ou apresye deklarasyon mesye Laurent Lamothe pou wè kòman sa te ye. Bandi Izo, Manno, daprè tout enfòmasyon, ta sove la, lage kò yo nan sid, lapolis bare anwo, bare anba, bagay la konplike. On lòt gwoup kretyen debake la, rantre anndan Vilaj de Dye pou fè mirak. Sa w ap gade la a, se lanp ki limen nan pye Sentàn. Gen bagay petèt ou pa konnen, men bagay ou pral aprann. E m pap fini videyo sa a san m pa montre w kòman pou w fè youn nan pwodui ke w manje chak jou lakay ou, kòman pou w fè l poukont ou san pwodui chimik. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mwen rele Kesnel Dorlean. Se toujou pi gwo plezi pou m enfòme w. Mèsi paske w pa janm lage travay sa a. E m ap mete m byen ba pou m remèt ou respè sa a. Pou m remèt ou tout sa w fè pou nou rive nan nivo sa a. Gratitid mwen pa piti ditou anvè w. Salitasyon pou tout moun k ap gade m ann Ayiti, Chili, Brezil, Etazini, Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kote w ye nan kwen mond sa a, mwen wetire chapo pou m salye w. San n pa pèdi tan, m konnen w bezwen konnen kòman Babekyou ye, kòman Izo ye, kòman Sonsonn ye, kòman Manno ye. Ou bezwen gen nouvèl yo, paske w konnen nèg sa yo, yo reprezante, ay, yon sitiyasyon nan peyi a ki oblije enterese tout moun. Hum! Men anvan tou, ann gade deklarasyon Moïse Jean Charles te fè a. Jodi a, Moïse Jean Charles soti nan kontinan afriken an. Nou jwenn difikilte pandan n te sou wout. Men sa m te ka di nou, depi nou wè foul la rele, konnen l bon gou. Konnen l bon gou. Konnen l bon gou. Konnen l bon gou. M vin la, m pral pale avèk nou. M pral pale avèk boujwa yo. M pral pale avèk gouvènman an. E m pral pale avèk Tonton Sam jodi a nan ka vil Kap Ayisyen. Toutan Ayiti pa libere, Moïse Jean Charles p ap kanpe nan wout. Se sa m vin deklare la jodi a. Sèt fwa si, nou vle konnen. Èske Ayiti p ap chanje? M fè manifestasyon, yo pa di m anyen. M ale lòt peyi, yo pa di m anyen. Kon m debake nan kontinan afriken an, yo pete koken. Ebyen, Moïse Jean Charles se pitit lòm nan wi, pitit lòm nan. Nou se pitit Desalin. Avan m pale avè nou, m pa pral pale avèk nou twòp non. M pral pale avè nou pandan 10 minit sèlman. Paske m pa vle nou. Mesye Moïse, li menm, sa y ap di l la la a pa konsène l. Ou tande jan l pale, kisa w panse de deklarasyon sa a? Èske w panse sa ka agrave sitiyasyon mesye a, fè l tonbe nan yon katastwòf ki pi grav, pou yo ta ba l lòt sanksyon anplis sa Lèzetazini ba li deja? Sa w panse de sa? Pandan w ap reflechi, pandan w ap kite m fè w apresye sitiyasyon bandi Izo, Manno, Babekyou, Sonsonn, ann nou swiv. Se yon bagay ekstrèmeman grav. Enfòmasyon tonbe se ke Sonsonn ki nan baz Kraze Dife ta pran bal, misye nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil e Babekyou li fè yon gwo aksidan selon enfòmasyon mwen genyen se ke nèg yo pa kòrèk. M ap mennen plis, m ap chache plis enfòmasyon, men nan moman n ap pale n la a, E Sonsonn pa anfòm piske l pran bal. E Barbecue fè yon gwo aksidan. N ap genyen avan emisyon sa fini pou m ba w tout detay, nan ki kondisyon eksetera. Men la. Kote Barbecue ta prale? Jisteman, n ap vin ak tout detay yo. Men yo nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil. E gen menm moun ki ta menm di ke Sonsonn ta prèske mouri piske l pran katouch nan, 2 katouch nan lestomak. N ap gen pou n tounen a sa. Men rete branche Boukante Lapawòl, ensesaman n ap retounen pou n kapab bay des éléments d'information. Yè m te pale avèk komisè du gouvernement dan sid peyi an, le sid te boukle, sène, paske enfòmasyon ta fè kwè tou 2 chèf gang ki genyen nan vilaj yo, youn ta nan Grandans, lòt la ta nan sid, paske tou lè 2 soti efektivman nan zòn sa a. E ann di Izo soti Bomon, epi Manno menm li soti nan zòn Chardonnière. Ki nouvèl de Izo, Guerrier Henry? Ki nouvèl? Piske ou konnen w plis, ou konn sid la pi byen pase m, ki nouvèl de li? Antouka, sa m konnen se ke efektivman lapolis arete on manb 5 segonn ki te soti Grandans, yo arete l yè bò 5 è nan komisarya Bèjo. Yo jwenn sou telefòn misye yon pakèt mesaj kote ke l ap mande pou pot zam, kote ke l ap di pa tiye entèl, kote l ap di ke n ap fè plan pou n al sène, n ap fè plan pou n pran kamyon, eksetera. Sa vle di efektivman se yon manm 5 segonn ki te soti nan Grandans. Èske Izo nan Grandans? Je ne peux pas le confirmer, men selon enfòmasyon m genyen ki soti dan Sid, mwen genyen nan moun nan pi wo nivo ki te konfime ke Manno te nan zòn Chardonnière, nan blòk sa kote l soti an, e lapolis avèk lajistis nan vil Okay pran tout dispozisyon pou kapab boukle zòn nan, e depi yè zòn nan boukle konplètman, e avèk byen si posiblite si ta genyen de nèg k ap pase, y ap mache, y ap mache chache moun tou, men avèk posiblite si gen de moun ki t ap travèse. Antouka, nouvèl pou aswè a, sa ki konfime se ke genyen Sonsonn ki nan baz Kraze Dife e Jimmy Cherizier Barbecue, 2 mesye sa yo dan an difikilte nan moman n ap pale avèk, piske respektivman youn ta pran bal, lòt la li fè yon gwo aksidan sou motosiklèt. N ap genyen dan emisyon sa byen si pou nou retounen a nenpòt ki moman pou n kapab bay plis detay, men antretan Sid la li fèmen, lapolis avèk lajistis pran tout dispozisyon, kèlkeswa moun k ap rantre, kèlkeswa moun k ap soti, yo fè tchèk sou ou, kontwole idantite w, e selon enfòmasyon m genyen, se yon bagay ke responsab sekirite nan sid peyi an di y ap tou kenbe, okontrè, yo pral menm egzije aske bis yo bay lis pasaje ke yo pote, li plis kon kontrent pou ke genyen lis lan ki vini jwenn komisarya a menm avan menm ke chofè a deplase. Sa vle di ke l fè lis li, idantifye tout moun, epi yo fè foto yo, epi voye bay komisarya a lè yo rive Bèjo pou yo tcheke tout. Sa vle di se la, se la, se yon nouvèl dispozisyon ke y ap eseye pran, men antretan kèlkeswa moun k ap antre nan depatman Sid lan, kèlkeswa moun tou k ap soti, e lapolis la pran tout dispozisyon pou kapab verifye ki moun k ap kite, ki moun k ap antre. Antouka, e rete branche, rete konekte ansanm avèk mwen Valestin, on va revenir sur cette information concernant Sonsonn nan baz krache dife e Barbecue dans Delma 2. On revient dans un instant, puisque ou konnen la a, se la a ki gen mas enfòmasyon an, a nenpòt moman n ap tounen pou n kapab di w men nan ki sikonstans, men nan ki zòn, sa k te pase, eksetera. Tout detay yo se nan Boukante Lapawòl. A toutalè, Valestin. Humm bagay yo rèd wi. Wi bagay yo rèd, nèg yo genlè kòmanse rive nan fen yo. Humm Mesye Laurent Lamothe frape fò jan m te anonse an nou swiv. M ap di nou bonjou, m ap salye nou tout la jounen jodi a. E nou se 7 fevriye, 7 fevriye 2022. 7 fevriye 2022, jounen jodi a make yon jou ki m te ka di tris. Li tris pou plizyè rezon, paske jounen jodi a, ebyen, nou wè ke jou sa a, li reprezante 7 mwa jou pou jou, 7 mwa jou pou jou, depi malfra, asasen, bandi, ebyen, yo te vide prezidan Jovenel Moïse atè. E depi jou sa a nou wè ke anyen pa menm jan nan peyi a. Paske pa t ap gen okenn moun ki te ka rive kwè ke yon prezidan an fen de manda, e jodi a te reprezante dènye jou manda a, yon prezidan an fen de manda, ebyen nèg yo te gen dwa rive lage l atè konsa, lage l atè sans autre forme de procès. Sa vle di ke yo antre lakay li, yo vide li, epi, bon, yo te panse ke tout bagay ta pral fèt san pwoblèm, ke tout, si yo te vide l atè, ebyen, tout moun t ap bat bravo. Ebyen, nou wè se pa sa k pase. Nou wè se pa sa k pase. E nou wè ke tout moun kanpe an kwa, e gon dal moun ki kanpe an kwa jounen jodi a pou ke yo mande jistis pou prezidan. Yo menm fè yon hashtag jistis pou Jovenel. Hashtag la se jistis pou Jovenel. E gen anpil moun tou ki yo menm y ap pèdi espwa. E la kesyon, la kesyon qu'on pourrait se poser, se èske prezidan Jovenel ap jwenn jistis vre? Èske gen moun k ap gen kouraj pou y ale jiskobou? Èske prezidan Jovenel ap jwenn jistis vre? Se la la grann kesyon. Donk, jounen jodi a, nou pa p rete twò lontan, men nou fè nou le devwa pou ke nou kontinye kriye, rele, tou lè 7 di mwa pou komemore dat sa a, pou ke Ayisyen alawonnbadè, kèlkeswa kote nou ye, ann Ayiti ou aletranje, pou n pa janm bliye dat sa a, dat 7 sa a. E se pou sa tou ke mwen vle rantre lakay nou jounen jodi a, pou ke nou tout nou goumen ansanm pou nou kontinye mande jistis. Kisa k 3 bagay ki fèt anndan peyi a ki pi enpòtan yo? Ok, jounen jodi a. Nou wè ke anpil moun ki gen dout sou èske ankèt prezidan ap vanse oubyen èske ankèt lan p ap vanse. Ebyen, mwen menm mwen di ke jistis Bondye se kabwèt bèf. Jistis Bondye se kabwèt bèf. Poukisa? Paske jistis Bondye se kabwèt bèf, se yon jistis ki pral pran anpil tan pou jwenn, ebyen, moun ki dèyè kesyon asasina prezidan an, moun ki finanse l, moun ki se otè entelektyèl. Li pral pran anpil tan. E depi premye jou a, mwen te youn nan moun ki te mande pou yon tribinal entènasyonal ki sou obedyans l'ONU, ki t ap yon jiridiksyon ki neutre, ki t ap yon jiridiksyon yo menm ki t ap rete, ki t ap gen yon netralite, paske nou wè sa k pase, bagay la prale nan tou lè sans. Lè l pral nan tou lè sans lan, gen anpil moun k ap benefisye, e gen anpil tou, gen anpil moun tou ki ap pwofite de sa pou yo akize yon seri de lòt moun. Sa vle di ke bagay la vin tounen yon katchouboumbe kote tout moun ap akize tout moun. Ò, depi premye jou a, mwen te youn nan moun ki te mande yon tribinal entènasyonal pou prezidan Jovenel Moïse. Li pa t merite, prezidan an pa t merite sa mezanmi. Pa gen okenn pè de famiy, m kwè, ki t ap ki merite yon bagay konsa. E se pou sa ke, antanke pèp, antanke sitwayen, li eksesivman enpòtan pou ke, ebyen, jistis la fèt pou prezidan an. E, jan m di an, jistis Bondye se kabwèt bèf. Anpil moun panse ke li p ap janm fèt. Se yon bagay ki p ap janm fèt. Ebyen, mwen menm mwen la pou m di nou ke avèk volonte, avèk detèminasyon, avèk yon santiman pou n pa pran non pou yon repons, prezidan an ap jwenn jistis. Prezidan an gentan kòmanse ap jwenn jistis. Dayè gen 3 bagay ki fèt ki eksesivman enpòtan de dènye fwa ke nou pale a a jodi a. Premye bagay la, se kisa l ye? Nou wè ke menm si yo pa rive osi lwen pou fè yon tribinal entènasyonal sou obedyans l'ONU, men nou wè ke ankèt la, li vin entènasyonalize. Entènasyonalize nan ki sans? Se ke jounen jodi a nou wè ke se pa sèlman lajistis ayisyèn k ap envestige, nou wè ke, ebyen, jistis etranjè e prensipalman FBI, yo menm yo pran dosye sa an men. Gen plizyè arestasyon spektakilè ki fèt atravè Interpol e kounye a la a, anpil moun ki konplis yo jounen jodi a moun sa yo, yo anba kòd e yo Ozetazini. Donk sa vle di ke dosye a l ap vanse. Li p ap vanse osi vit, li p ap vanse osi rapid men l ap vanse. Nou wè ke youn nan pretandi konplis yo se Carlos Palacio, e m ap di Carlos Palacio, e kolonbyen Antonio Palacios, Antonio Palacio Palacio, ebyen, misye li menm li vin rive jwenn arestasyon l nan peyi Panama, epi apre yon pwosedi yo revoye l. E gen yon bagay ki eksesivman enpòtan, lè l rive Ozetazini, se premye fwa ke yo mete de chaj sou li ki se tantativ de kidnape ou de tiye yon lidè etranje selon lwa amerikèn nan, enben sa a li menm li pòte yon santans avi. Ok, li mande yon santans avi. E pratikman se sa ke nèg yo ap gade la. Donk se pa yon jwèt ke bagay la vin tounen la. E sa se premye bagay la. Dezyèm bagay la, se ke nou remake ke Kongrè ameriken an li menm, li sòti yon lwa pou mande ke gon bon jan ankèt ki fèt, answit pou rezilta yo bay prese prese e pou ankèt la, pou rezilta yo piblik. E li enpòtan, paske anpil nan ankèt ke otorite amerikèn yo konn fè, enben yo konn kenbe rezilta yo de manyè, m te ka di sa yo rele classified, donk yo pa mete rezilta a piblik. Nan ka sa a, lwa a mande Kongrè a mete l piblik. Donk li eksesivman enpòtan. Donk sa a, lefèt ke Kongrè a li menm, li vin rantre nan kesyon an, sa a vin bay yon karaktè bokou pli, m te ka di, e politik, yon sipò politik a kesyon ankèt sa a ki pa ka rete konsa. Donk sa a se yon pwen ki eksesivman enpòtan e ke fòk yon moun, ok, kenbe an liy de kont lè w ap fè analiz ou. Lòt pwen ki eksesivman enpòtan an, e se pou sa mwen di, paske se premye fwa ke kalite asasina sa a fèt dan yon peyi. Sa vle di ke depi plis de 50 an, pa t genyen yon tantativ dasasina. E nou wè ki kalite de destabilizasyon sa fè atravè lemonn. Paske nou wè ke kounye a la nan gen plizyè peyi, e nou wè sa k pase Mali, nou wè sa k pase Burkina Faso, nou wè sa k pase Guinée Bissau, ok, nou wè ke kounye a la an Guinée, pa egzanp, gon jent militè ki pran pouvwa, jete prezidan. Donk, bagay la vin kreye yon sòt de trè movèz egzanp. E se pou sa ke li eksesivman enpòtan pou ke tout moun rete mobilize sou sa k enpòtan an. Paske pou ke Ayiti rejwenn plas li atravè lemonn, paske kèlkeswa kote ou pase kounye a la, moun yo se sa y ap mande, sa k pase, sa k ap pase an Ayiti, sa k ap pase an Ayiti, sa k pase prezidan, ki, se toujou a la une, ok, nan tèt tout moun, se sa a ke l ye. E anpil moun tou, yo tou pwofite pou yo pale anpil, pou yo fè yon pakèt amalgam, sesi sela. Mwen menm, Laurent Lamothe, mwen di ke jistis Bondye se kabwèt bèf. Se yon bagay ki pral pran tan. Men la pral rive, la pral ap bay rezilta pou l bay la. Paske nou, n ap viv an 2022, à l'ère de la technologie. Si gen volonte politik pou jwenn tout moun ki fè l lan, y ap jwenn tout moun ki fèt yo. E lefèt kounye a la ke w genyen yon gwo ajans denvestigasyon entènasyonal atravè FBI ki vin li menm met pwa l nan bagay la, gen lajistis amerikèn ki antre nan bagay la, nou wè ke bagay la nesesèman pral pran yon lòt nivo. Kounye a la, èske n kapab kriye viktwa? Èske n kapab di Jovenel jwenn jistis? Pa ditou. Pa ditou. Men nou kapab di yon bagay, ke se yon pa nan la bòn direksyon. E pa sa a ap rive trè lwen. Mwen menm mwen di nou ke jounen jodi a, peyi a nan yon kafou. E kafou sa a, fòk tout moun mete men pou mande jistis pou Jovenel Moïse, kòm pè de famiy, tankou yon Ayisyen, natif natal. Fò tout moun mete men nan konba sa a kòm Ayisyen. Nou wè, n ap swiv sa k ap fèt. Laurent Lamothe, jistis pou prezidan Jovenel Moïse la s on bagay ki pa ka kanpe nan wout, fòk li fèt. E daprè li, lajistis Bondye se kabrèt bèf, se sa l di. Kisa w panse de deklarasyon ansyen PM? An nou swiv gwoup kretyen sa yo menm ki debake tou dwat direksyon Vilaj de Dye. Men nou kanpe nan 27 la. Menm jan nan rivyè Jouden an, ou te louvri pòt syèl la, ou desann yon kolonm sou Jezi pou te konfime otorite w nan Jezi. Alelouya. Jodi a menm. Kote nou kanpe? Èske w vle leve men w anlè? Èske w vle leve men w anlè? Èske w vle leve men w anlè? Papa, reponn nou pa mèsi. Men men nou sou fas syèl la. Oh. Men men nou leve nan nò, nan sid, o nò, a lès e a lwès. E ba ou gen pouvwa? Letènèl. Kite m poze w kesyon Letènèl. E ba ou gen pouvwa? Oh. Oh! Se pa ou menm ki di la voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu? Se ou ki di ou pa janm chanje. Ou se menm yè, jodi a, ak pou toutan. Èske w chanje? Seyè, m ap poze w kesyon pandan w sou twòn ou an. Èske latè sispann machpye kote w mache? Oh, alelouya! Alelouya! Letènèl, èske latè sispann machpye kote w desann pou mache? Èske w leve men w anlè Yes. Gen repons. Letènèl gen repons. Atansyon wi. Letènèl gen repons. Amen. Amen. Èske w ap lapriyè? Èske latè sispann mache kote w mache? Se pa ou menm ki sot desann nan liv sou tè mache sou latè. Senyè. Semèn sa yo, Vilaj de Dye kenbe aktyalite a pa rapò avèk eta sante bandi Izo daprè tout enfòmasyon ki pa fin anfòm. e tou pa rapò ak plizyè jou kwazad ki fèt anndan vilaj la, anpil kesyon ap poze. Anpil pawòl ap di. San konte lapolis arete yon gwo zotobre la a nan Sid, li menm ki fè pati de baz 5 segond. Bwa mare. Bagay yo konplike. Ann gade kòman sa ye nan pye Grann Sentàn, kòman yo limen lanp yo. Bon, e espas sa n ap gade la, kòm nou kapab wè, sa se kote yo mete tout sòt de lwil nan lakou Grann Sentàn Charitab. Lwil delivrans, lwil pèsekisyon, lwil chans, eksetera. Ou menm ki konnen ou annafè a yon moun e ke moun sa li pa t fè w anyen, ou kite moun sa se nan lakou Grann Sentàn li rive pou ou, ebyen, ou kapab gon, ou kapab gon ide de kisa k ap tann ou. E lakou Grann Sentàn pa gen jwèt. Tout sa w wè la pa jwèt. E jan w ap gade l la, se moun k ap chofe lwil yo. Sa vle di, sa se lwil ki te gentan la e ke moun yo menm ap chofe lwil la. Nan chofaj sa a, si w pa t jwenn nan premye mitan, nan dezyèm mitan ou pa ka pa jwenn. Si w konnen ou nan fè moun abi, nan touye pitit moun, nan manyen sa k pa pou ou, nan fè manti sou moun, ou pa wè w ap di w wè, w ap fè tout sòt de manti. Ebyen nan lakou Grann Sentàn Charitab, sa se espas kote ke yo moute lwil la. Chak grenn ti mamit w ap gade la se yon lwil, diferant sòt de lwil. Ou kapab wè pami yo gen lwil delivrans, gen lwil chans, gen lwil pèsekisyon. Tout sòt de lwil nèt la a nan lakou Grann Sentàn. W ap jwenn tout. Ebyen, m swete nou menm ki yon pakèt ougan plede mande manje lajan nou, mache agoch, mache adwat pou delivrans, nou mèt nan tout rakwen peyi a, se vini la nan lakou Grann Sentàn Charitab. Vin nan lakou Grann Sentàn Charitab, w ap jwenn delivrans. Moute lwil ou, w ap wè sa kanmenm. E pa ougan di l ap moute lwil pou ou, apre sa ou wè lwil pa, ou pa wè anyen. Moun nan fin manje pitit ou, ou moute lwil, anyen pa pati. Li wè, li wè pòt la ouvri, li pran yon dezyèm. Ebyen lakou Grann Sentàn pa gen sa. Depi w annik vini la, ou jwenn yon moun ki gentan mete w nan lakou Grann Sentàn. Yon moun ki mennen w, li tou mennen w nan delivrans. Madanm nan mache bwòdè, madanm nan pa pran tan nan travay li. Men, a kondisyon, bat pou pa antò. Grann Sentàn bay jistis, li charite moun. Si w konnen w fin manyen afè moun, ou konnen w fin fè mal, apre sa, pou w moutre moun ou pa nan anyen, ou vin moute lwil, a, m regrèt sa pou ou. Sa p ap ka vire. M ap fè yon ti pale. Humm. Men kòman bagay yo fèt. M pa konnen si w kwè ou pa, men obligasyon m se montre w kòman sa ye. Bon, men kòman pou w aprann fè pwòp mayonèz ou lakay ou. Bon, jodi a m pral montre w fè mayonèz. M konnen anpil nan nou renmen mayonèz, men dèfwa n ap achte l byen chè nan makèt, bagay ki gen pwodui chimik. Humm, ann ale, m pral montre w fè mayonèz ki pi gou ke w poko janm manje e ak bagay ki natirèl ou gen lakay ou. Anvan n kòmanse, kite m salye Kenson Jean, li menm k ap gade depi Aken. M pa ka bliye Chada de Jésus, ki li menm ap gade n tou ann Ayiti. Yon moun tankou Marie Louis Gaspard, m pa ka bliye l ki nan peyi Chili, Lex Webbs depi New York. Merizier li menm k ap gade n depi peyi Chili. Ridelson Rezima se youn nan nèg ki pa janm pa la depi peyi Ajantin. Moun yo tout kote k ap pataje menm jan avèk Sent Amou Alcide Rosner ki Nassau, Bahamas. Kòman w ta vle pou m ta bliye yon nèg tankou Mackenson Laguerre ki pa janm pa la k ap gade videyo menm jan ak David Sevirin ki nan peyi Gwadloup. Monfleury Alex. Kòman w ye? Pale avè m, m konnen w nan Santiago, Chili. Jodi a, m pral montre nou fè mayonèz. Si w gentan pataje videyo sa a, bravo. Si w pa t ko fè sa, fè sa kounye a paske nou pati. Premye bagay, w ap bezwen 2 grenn ze an fonksyon de ki kantite mayonèz ke w ta renmen fè. Ou ka fè l a youn, ou ka fè l a 2, a 3, a 4, a 5, an fonksyon de valè a. 2 grenn ze m nan, kisa m fè? M kase l, m lage l nan yon melanjè. Sa nou rele blenndè a. Donk, m lage l ladan l, apre m fin lage l, kisa m fè? M ap ajoute yon ti ji sitwon. Ji sitwon an li trè trè enpòtan, l ap ede nan konsève l epi l ap ba l yon ti gou byen presi tou. Apre sa, mete yon ti sèl, Apre m fin met sèl lan, mwen mete yon ti ji kawòt. Ji kawòt lan, wòl li, ou pral dekouvri poukisa m mete l. Se pou l ka bay yon ti koulè tou piti. Epi, m blende l. Men, pandan l ap blende a, si w ap swiv byen, w ap remake mwen mete lwil ladan l. Wi, se sa. Se lwil la k pral fè travay lan. Men, m pa mete lwil la yon sèl kou non. Mwen ap mete l detanzantan, detanzantan, yon fason jiskaske mwen reyisi jwenn rezilta ke m ap chèche a, ki se lè mayonèz la pran fòm li, lè mayonèz lan li vin yon ti jan pwès, ou konprann? Se lè sa a li nan nivo ke n bezwen nan. Gade pou wè byen, jan m ap fè l la, mwen bwase l detanzantan, men fèt atansyon, sitou lè blendè a l ap mache, pou pa foure kiyè a pa anba l pou kesyon sekirite, pou pa al blese oubyen pou kiyè a pa pran nan dan yo. Donk, pa ezite fè ti bwase l, mete ti lwil an fonksyon de kòman sa ye. Mwen menm la a, mwen mete anviwon 250 ml lwil ladan l. Ou menm ou ka toujou mete plis, jan m te di an, an fonksyon de ki kantite ze. M ap raple w ankò, mwen mete ti sèl la ladan l, se yon fason pou sèl lan ka ba l yon ti gou. Men la ankò, se yon kesyon de chwa. Si w vle, ou ka pa mete l. Gade pou w wè kòman mayonèz lan li gentan ye. Kounye a, m ka fè sa m vle ansanm avè l. M ka mete l nan yon bokal, m ka mete l nan yon po, m ka mete l nan sa m vle an fonksyon de konsomasyon an, an fonksyon de pou ki moman ke m te bezwen l. Ou imajine w, w ap vann spageti, oubyen w ap manje yon spageti nan maten. Ou pa gen mayonèz, w ap kouri al nan makèt la oubyen w ap rele anmwe, mayonèz two chè. Poutan ou gen ze lakay ou, ou gen lwil, ou gen tout bagay ki te ka ba w yon mayonèz ki bokou pi bon pou sante w ke lòt sa w ap manje a. Sa w panse? Donk, kounye a m ap vide mayonèz la nan yon lòt ti po ki ka plis fasilite yon fason pou m ka sèvi avè l. Kounye a, moman rive pou m degiste mayonèz la ke m te fè a. Se sa k pi enpòtan. Se pati sa k pi enpòtan nan tout videyo. Nan moman w ap goute bagay la, w ap manje l pou w wè kòman l ye. Wè, chak moun goute e franchman, se koupe dwèt. Moun yo bliye si se te yon mayonèz. Waw! Ou ka fè l a nenpòt kalite lwil, li ka lwil doliv, li ka nenpòt kalite lwil, pa gen yon preferans, nenpòt lwil ou vle ap ba ou rezilta. Pa bliye, mayonèz sa a se yon mayonèz natirèl ki pa gen pwodui chimik ki pou konsève l, donk pa kite l pou anpil tan. Depi w fin fè l, asire w ou p ap fè twòp tan ansanm avè l pou itilize l. Pataje videyo sa tout kote, yon fason pou n ka ede plis moun paske objektif nou se fòme plis moun.